Revolisyon ke nèg sa yo p ap regle anyen k serye nan moman. Bonjou, bonswa, sa pral depan lè ou gade ti videyo sa. Ti videyo sa, tit li se kòman ou kapab verifye chanèl YouTube ou gen, kòman ou kapab verifye si chanèl YouTube ou gen spam. Gen anpil nan nou, e fòk nou gen, nou di fòk nou gen studio, YouTube Studio, men mwen menm, m ap vin avèk de videyo ki diferan pou nou wè nou menm. Nou pa bezwen gen pil aplikasyon sou telefòn nou pou nou fè tout sa nou gen pou nou fè yo nan Chrome sèlman. Menm jan m te vini avèk yon ti videyo kòman nou ka kache abòne nou yo san okenn aplikasyon. M vin avèk ti videyo sa a pou kapab verifye si chanèl ou gen spam, pou kapab retire l byen fasil san ou pa bezwen okenn aplikasyon. E avan nou kontinye, n ap salye tout fanatik nou yo, tout fanatik tou ki fèk pase, ki fèk vini anba chanèl la. N ap di mèsi avèk tout moun, tout moun, lè m di tout moun, se tout moun, tout moun ki t ap ede m pataje videyo nou yo, e envite moun gade videyo nou yo. Nou di yon gran, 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 gran mèsi avèk tout moun sa yo, paske nan 5 mwa, nan 5 mwa, nan 5 mwa depi nou te kreye chanèl YouTube sa a, nou kraze lit la. Gras a Dye, nou kraze li. E nou kraze lit la plat. Nou kraze l, nou pa kite rès. Men san ou menm, lit sa nou kraze a, nou pa ka kraze l konsa. E se ou menm ki te envite zanmi w, ki te envite fanmi w, pou nou te kapab pote rezilta jodi a. Ebyen, pou nou pote rezilta a, nou te di ke n ap fini avèk videyo pou ou, byen ke ou poko jwenn epizòd, ou poko jwenn lòt bagay sou chanèl la, men w ap toujou satisfè paske n ap toujou pote kèk ti videyo, kèk enfòmasyon pou ou ki pou ede w. Epi menm jan nou di talè a, avan nou te pote yon videyo, yon tutoriel ki te baze sou kòman w kapab kache abòne w la byen fasil. Nou rekòmande, e gen anpil moun ki rele m, yo di m, waw, franchman mwen m sezi lè m resevwa nan yon gwoup WhatsApp, m ap resevwa apèl chak jou pou videyo sa m fè a, paske moun yo te panse fòk yo te gen aplikasyon pou yo te kache abòne yo a. Mwen vini avè l diferan, m di moun yo non, sa pa ka pase. Nou vini avèk de ti bagay ki fasil e pou moun yo fonksyone. Alò, jodi a, nou vini avèk yon lòt tutoriel e se pou moun yo kapab verifye si chanèl YouTube yo gen spam. Pafwa, ou dwa moun nan gen moun ki di li abòne pou li, oubyen l ap fè l 3 pou 3 avèk yon moun, oubyen moun nan te yon ba an live, l ap fè l, moun nan fè 2 pou li, epi lè li verifye li wè youn abòne yo pa moute. Ok, sa ki koz abòne yo pa moute se paske li gen spam sou telefòn li an, li gen spam sou chanèl la, paske lè w gen spam sou chanèl ou a, abòne yo p ap mal pou rete, epi lè moun fè l pou ou, l ap mal pou moute. Se sa koz nou vini avèk de bagay ki fasil e pou moun yo kapab verifye èske chanèl yo gen spam oubyen èske li pa genyen. Ok, sou telefòn m fè l pou ou a, sou telefòn ki nouvo, chanèl ki sou li a pa gen abòne, right? Chanèl ki sou li a pa abòne, men pa gen abòne, men m pral moutre w, e byen fasil kòman ou kapab verifye san okenn aplikasyon, verifye si chanèl ou a gen spam. San pli tade, nou prale byen rapid, n ap kòmanse, nou prale dirèk sou Chrome. Ok, nou prale dirèk sou Chrome, jan n di talè a, byen fasil, san nou pa ale nan anyen ankò, n ap prale sou Chrome. Kote Chrome ye la? Li la. Ok, n ap klike sou Chrome. Ok, lè n klike sou Chrome, jan n te di talè a, mwen menm, mwen se yon nèg ki pa renmen kòve. Lè n rive nan ba rechèch la, nou ta sipoze ekri youtube.com. Piske mwen menm, m deja gen afè m nan, m pa pral nan ekri, gaspiye plim mwen. M ap sèlman klike sou YouTube mwen an la. Ya, lè m klike sou YouTube mwen an la, l ap ouvè. L ap ouvè. La, l ta sipoze mande m vèsyon pou òdinatè. La, e piske mwen menm, telefòn mwen te deja sou vèsyon. òdinatè, m ap refè pou nou an. Men si pa egzanp li pa t sou vèsyon pou òdinatè, nou t ap gen pou nou peze ti 3 ti pwen nou wè ki anlè a, 3 ti pwen sa yo la. N ap peze pou nou wè. La li di m li pa t ko sou vèsyon pou òdinatè, wè. Li di m la vèsyon pou òdinatè. La m pral klike pou m voye l sou vèsyon pou òdinatè. Ok, la, li sou vèsyon pou òdinatè la. Ok. La sou vèsyon pou òdinatè. L ap mache. Se menm jan ou te sou laptop oubyen kèlkeswa sa l ye a, depi se machin li ye, e ki pi rapid, la, se telefòn, se telefòn w ap fè l, la li menm jan, li menm jan a lè ou te sou òdinatè. Ok, kounye a la, sa nou pral fè kounye a la, n ap gen pou n klike sou pwofil nou an. Piske telefòn sa pa gen pwofil, men pwofil li a, se kòmsi se yon C, n ap klike, kote nou wè ti klòch la sou pwofil la, n ap klike sou li. Ok. Byen rapid, byen fasil. Ok. Ok, lè nou rive la a, si nou vle, nou te kapab ka klike sou YouTube Studio, oubyen votre chaîne. Nou ka klike sou nenpòt sa nou vle. Men mwen menm, pou fasil, nou va kòman fè l. N ap klike sou YouTube Studio. Si m te vle tou, si m te vle tou, m te ka klike sou votre chaîne. Ok? Paske bagay yo pa gen anpil esplikasyon ladan yo, yo pa gen anpil bagay ladan yo. Ou konprann? Kounye a, lè m fin klike, lè m fin klike sou YouTube Studio, kounye a li montre m konsa. Ou wè moun sa gen, chanèl sa gen 0 abòne. Men talè ou gen pou wè l pou, ou gen pou wè l 2000 abòne menm jan ou wè m genyen la. Ou gen pou wè l 2000 abòne. M ap di tout fanatik mwen yo mèsi. E mèsi, e mèsi, mèsi anpil. Paske m kraze lit la. Manman. Paske m kraze lit la, men se avèk ou menm ki koz m kraze lit la. Ok, nan 5 mwa, nan 5 mwa, se yon bagay tèt chaje li te ye. Nan 5 mwa wi, nan 5 mwa se yon bagay tèt chaje. Se pa 1 an 7 mwa non, ni se pa 1 an 6 mwa, ni tout, se pa 1 an 5 mwa. Nan 5 mwa. E nan 5 mwa tou, se paske tou m manke travay ki fè, depi nan 3 mwa, m pa gentan kraze lit la. Tout fanatik mwen yo, toujou, toujou, toujou rete, toujou, toujou rete anba videyo m yo, toujou voye de ti kòmant ankourajman ban mwen pou m kapab travay plis pou ou. Ou konprann? Menm jan m te gen yon patnè ki rele m pandan li te jwenn solisyon avèk chanèl li a pou li kapab kache abòne yo. M konnen gen anpil moun la tou ki pral bat bravo tou paske yo wè kòman san YouTube Studio y ap verifye èske telefòn yo gen spam. Epi lè w rive la, sa w pral fè? W vini nan liy sa la. Ok? W vini nan liy sa la. W ap wè gen yon ti ikon ki gen stil yon anvlòp. Ok? Ki gen stil anvlòp. Ebyen, ke m ale pi ke m ale pi pre. Pou kapab wè l, ok. Ti ikon ou wè ki gen stil anvlòp la, w ap klike sou li. Ann ale. Ok, ti ikon ki gen stil anvlòp la, la a, nou klike sou li, epi li parèt konsa. Sa nou wè la? Hein? Sa nou wè la? Lè nou fin klike ti ikon ki gen stil anvlòp la, l ap parèt konsa. Kisa nou wè la? La a nou wè an kou egzamen. An kou egzamen an, se la li ye. An kou egzamen. Epi la nou wè spam potansyèl. Ok? La se an kou egzamen, la se spam potansyèl. Ebyen, nou konnen chèn sa pa gen okenn abòne sou li. si channel sa te gen spam, nou wè en cours examen 0, nou wè spam potansyèl 0. Ebyen, si channel sa te gen spam, ou t ap wè l make la, ok? Ou t ap wè l make la, epi t ap gon, si te gen videyo sou li tou, t ap gon link videyo la, epi t ap tou ba ou ti poubèl, ti kote ou kapab siprime spam yo. Byen fasil, se nèk ale sou Chrome, epi klike sou YouTube Studio, epi vin la, klike sou ikòn ki gen fòm anvlòp la, epi w ap wè tout sa yo, w ap wè tout bagay yo la aklè parèt devan ou, san ou pa gen okenn aplikasyon. Ok? Si w renmen videyo sa a, kite yon like pou nou, epi envite lòt zanmi w, envite lòt zanmi w e wè videyo sa a. Ok? Epi tou, pa neglije rele nou, pa neglije, ou menm ki gen nimewo nou, pa neglije rele nou, pa neglije ekri anba videyo a pou di nou ki jan de videyo ou menm ou ta renmen. Dakò? Si w renmen videyo sa a, pataje l, like, epi envite fanmi w, envite zanmi w, pou kapab yo menm, pou kapab konnen kòman yo kapab siprime spam sou telefòn yo san yo bezwen YouTube Studio. Ciao. Sitou lè telefòn ou an pa gen kapasite, w ap pede mete anpil aplikasyon sou telefòn ou bare plas. Nou menm, Haiti TFC, nou vini, nou di non, sa pa ka pase. Ou pa bezwen met chaje telefòn ou an pakèt aplikasyon. Tout bagay yo la sou telefòn ou an, se ou pou chache konnen yo, ebyen nou menm, nou pote yo pou ou, n ap toujou pote yo pou ou. Ciao!